Bonjou, bonswa. Se toujou yon plezi pou nou a chak fwa pou nou kapab pote kèk konsèy pou ou sou chanèl la. Jodi an nou pral pale sou remèd natirèl pou resere bouboun. E kisa ki lakoz bouboun yon fanm elaji. Kouri al abòne avèk chanèl la nap tounen. Mèsi paske w sot abòne avèk chanèl lan, se yon plezi pou nou pou nou kapab pote konsèy sa yo pou ou. Remèd sou kòman pou resere bouboun. Kisa ki lakoz bouboun yon fanm elaji? Premyèman, akouchman. Li pwovoke elajisman bouboun fi a, pandan akouchman lajè bouboun nan kapab ogmante jiska 10 santimèt. Dezyèmman, le fisting ou masturbation. Medam yo lè y ap mastibe, lè feeling lan depase, li mande plis ke 2 dwèt. Pafwa tout 5 dwèt yo. Non sèlman sa pwovoke elajisman vajen an, men li pwovoke yon seri lezyon onivo pawa vajinal kote enfeksyon pral pran nesans. Twazyèmman, lè w ap fè bagay ak plizyè moun. Fanm ki gen 2 a 3 mennaj yo. Peni yo pa menm dimansyon. Sa antrene elajisman bouboun nan tou. Kijan w kapab resere bouboun ou natirèlman? Ki engredyan w ap bezwen? W ap bezwen yon sitwon avèk yon ti dlo tyèd. Kòman ou kapab prepare l? Koupe sitwon yo, pire yo nan paswa pou kapab pran ji a sèlman. Aprè, melanje ji a avèk yon ti dlo tyèd. Ou kapab fè twalèt ou pandan 3 jou avè l sanw pa fè bagay nan jou sa yo. Medam, sanw pa fè bagay nan jou sa yo. Pa bliye se chak jou wap fè l. Se pa fè preparasyon an mete la. Se toujou yon plezi pou nou pou nou kapab toujou pote konsèy pou ou sou chanèl la. Toujou abòne.